Medam e mesye la fami, jan n te prevwa l la, lòbèy pete nan swadizan dyalòg ke politisyen t al, politisyen ayisyen t al fè nan peyi Jamayik, aprè 3 jou de chita pale swadizan, aprè 3 jou nèg fè ap dòmi nan bèl otèl, manje bwè elatriye, ebyen, Dyalòg la fini, pa gen pyès konsansis ki jwenn antre mesye yo. Maten an la, tout nèg ap retounen lakay yo jan ke yo te ale a e peyi Dayiti li pral kontinye ap patoje nan kriz politik san espwa ke demen si Dye ve pwoblèm nan li pral rezoud. Kisa k pase nan Jamayik? Kisa k bloke dyalòg la? Kisa k anpeche mesye yo jwenn on akò? Hum! M pral pote detay pou ou e ou pral rann ou kont ke sa k bloke veritab dyalòg antre mesye yo, li pa lòt ke pouvwa. Paske chak kan bezwen pran kontwòl kès leta a pou l kapab gen monopòl sou li, pou l kapab vòlè jan l vle, pou l kapab ekate sitou yon lòt kan ki li menm tou vle pran yon ti bagay nan bagay la. Se sa wi, an rezime, ki koz ke pa gen anyen ki soti nan swadizan dyalòg sa a ki t ap fèt nan peyi Jamayik antre mesye ki nan gouvèneman yo avèk de nèg ki nan opozisyon. Nou sonje l, m pral fè n tande, m pral fè n tande. Pataje videyo sa a sou tout WhatsApp pou lòt moun kapab tande sa k pase nan Jamayik. Men byen avan, fòk nou eseye ba w detay. Nou sonje, depi nan premye jou dyalòg la, nou te gentan pale de sa, nou te gentan di w kisa n panse. Paske depi nan premye jou swadizan dyalòg la, nan diskou ke l te fè, yon nèg tankou Ariel Henry pa egzanp te deklare ke li pa al Jamayik pou l vin pran lòd nan men pyès nèg ki nan opozisyon. Li pa vin la pou l vin siyen yon lòt akò, li pa vin la pou l vin pran lòd nan men nèg, etsetera, etsetera. Sa se Ariel Henry. Sa se Ariel Henry, lèzami. Lòt kote a, de nèg ki anfas Ariel Henry, nan diskou ke yo te fè, ou gen enpresyon se kòmsi se plent yo t al pote blan an kont Ariel Henry pou di blan an Ariel Henry l echwe etsetera, nou pa vin nan anyen avèk Ariel Henry, nou pa pral, nou pa vin siyen an pyès dokiman la k pral ranfòse pouvwa Ariel Henry etsetera etsetera. Sa vle di, rapidman nou te wè se 2 kan ki vini, yonn ap rale bagay la vin bò kote pa l, yonn ap eseye prezante tèt li kòm sa k pi bon an. Men an reyalite lèzami, pa gen nan moun sa yo ki t al dyaloge la a vre ki pi bon ke yon lòt. Sa k nan opozisyon jodi a, anpil ladan yo te nan pouvwa yè. Jodi a yo di yo p ap siyen avèk Ariel Henry paske Ariel Henry echwe, l sou pouvwa depi 2 zan etsetera, l echwe. Men an reyalite, mesye sa yo, yo menm tou yo te sou pouvwa, se de nèg ki echwe. Si Ayiti nan sa ke l ye la a, mesye sa yo ki ap vann Ariel Henry kòm yon moun ki echwe e ke yo pa ka diskite avèk li a, se yon seri de nèg ki deja echwe deja. Ariel Henry bò kote pa l, li menm tou, ki di w li p ap vin pran lòd nan men pyès moun la, bagay sa yo. Se yon nèg, se yon voryen ki sou pouvwa depi 2 lane, ki pa regle anyen ki serye avèk bann akolit vòlè parèy li yo, kowonpi parèy li yo. Ou konprann? Men ki swèt toujou gade pouvwa a nan men yo san ke yo pa gen pyès kontre-pouvwa pou eseye plizoumwen balanse bagay la. Donk, lè w ap gade 2 kan yo, se yon bann pa itil, se yon bann voryen ki pa ko jije nesesè pou ke yo met ti feblès, paske a goch se yon gwoup de fèb, a dwat se yon lòt gwoup de fèb, omwen si yo ta mete tèt yo ansanm, petèt, petèt yo ta gen pwa yon gode dlo, petèt nou ta kapab imajine yon bagay pozitif pou peyi a. Men non, yo poko jije nesesè pou ke yo eseye jwenn lòt oubyen yonn rankontre lòt pou ke ansanm yo fè bagay yo otreman. Enben, se akoz de sa ke tout bagay bloke nan moman kote ke n ap pale la. Ariel Henry pwopoze pou ke yo refòme HCT a. Pa egzanp, HCT a gen 3 manm, Mirlande Manigat avèk 2 lòt moun. Ariel Henry di, bon, pa gen pwoblèm, nou vle, pou m montre bòn fwa mwen, n ap mete 2 lòt moun nan HCT a ki kapab soti nan Montana, etsetera. Epi, nou pral fòme yon gouvèneman de consensus, d'union nationale pou nou kapab avanse. Sa se sa Ariel Henry di li menm l ap fè, l ap bay. Men lòt kote a, nèg yo di, en en, pa gen bagay konsa. Nou vle, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou ke nou kenbe HCT a, men fòk nou bay HCT a pouvwa ke yon prezidan ayisyen genyen. Ok, n ap gon kolèj prezidansyèl, epi nou pral gon gouvèneman d'inyon nasyonal, etsetera, etsetera. Men nan volonte mesye yo, se ekate Ariel Henry sou pouvwa a konplètman. E se sa Ariel Henry li menm li pè. Ki fè ke li rejte pwopozisyon mesye yo, ki fè ke bagay la, li pa pase jan l ta sipoze pase. Ann tande, ann tande. M pral fè w tande plizyè aktè ki t ap reponn kesyon Valerio Saint-Louis pou Voix de l'Amérique. E n ap tande dabò on moun ki nan pouvwa, Edmond Supplice Beauzile. N ap tande Arodo Bien-Aimé ki plizoumwen yon ti jan andeyò. Epi n ap tande Clarens Renois. Sa ap pèmèt nou konprann bagay yo mye. Ann ale, ann tande dabò Edmond Supplice Beauzile. Ok. Le peuple attend, le pays attend. Imajine w gen moun ki pa dòmi k ap tann. Madam Beauzile, moun yo t ap tann yon rezilta aswè a la, èske nou jwenn yon rezilta, yon konsansis yo t ap tann? Ki sa k pase jodi a la? Mwen panse ke yon dyalòg se yon pwosesis. Yon dyalòg se yon pwosesis e mwen panse ke se yon bagay pozitif ke nou viv Jamayik. Mwen te di l maten an deja. Mwen regrèt ke se Jamayik ke nou vin reprann pwosesis dyalòg antre nou menm Ayiti, Ayisyen, Ayisyèn. Mwen rekonèt ke divèsite sa la k te la, paske ou gen moun diferan gwoup ki te prezan nan diskisyon yo. E, men nou pa ka pretann non plis ke nou reprezante tout gwoup ann Ayiti. Ni tout gwoup politik, ni tout gwoup sosyete sivil, nou menm ki te la, nou pa ka pretann ke nou se reprezantan yo tout. E ke pou n te deside pou yo. Paske imajine w ke w genyen moun ki siyen akò 21 desanm yo. Donk, genyen nan yo ki pran angajman avè w, ki konstitiye yon HCT. Li t ap difisil pou ke w deside dèyè do yo e ke pou w te avanse, pou w di ke men kisa m pwopoze, men kisa m vle fè. Men w reprezante omwen, omwen ou gen yon reprezantasyon. Non, m pa reprezante HCT a. Mwen la kòm pati Fusion. Donk HCT a se yon enstitisyon ki emane de 21 desanm. Il y a le secteur des affaires dans toute sa diversité ki siyen akò 21 desanm la. Il y a beaucoup d'organisations internationales ki. Men yo pa ta ka tout la, se sa m ap di. Je suis d'accord. Yo pa ta ka tout la. Men sa m vle fè w konprann se ke dans ce processus de dialogue, ce qui est positif, se ke nou antame yon diskisyon. Mwen m pa kwè ke, e m pa t kwè nou te kapab jwenn yon antant nan 3 jou. Sa, se klè pou mwen. Paske nou fè egzèsis la an Ayiti plizyè fwa, fwa sa nou vin fè l nan Kingston, poukisa n pa t ka fè l? Nou fè l an Ayiti plizyè fwa, e men menm se te pwendvi pa m ki fè ke vrèman je ne voulais pas venir à la Jamaïque. Gen plizyè kòlèg di m, Edmond, il faut que tu sois là ki fè m la. M ap redi w li ankò. Men, m pa kapab krache sou sa k pase Jamayik la. Pou mwen, se une bonne chose et on devrait être capable, puisque les personnes désignées par la CARICOM prale kontinye travay la an Ayiti avèk les parties prenantes. Donk, pa gen anyen k soti finalman, an nou klè. Alò, m konprann ke w di ke se yon bòn eksperyans, men kisa k soti? Il y a un pas, le Premier ministre a pris des engagements pour dire que selon rapò ke l te genyen ki soti nan atelier de travail yo, il est prêt, il a parlé à certains membres du HCT, il l'a fait, et pou di yo ke li pral fè deklarasyon pou montre bòn fwa ekip gouvènemantal lan, pou ke si yo ka louvri HCT a pou pèmèt ke pati prenant sa yo vin entegre HCT a. Il a fait cette proposition, il a aussi fait la proposition d'un gouvernement d'ouverture, pas de salut public, mais un gouvernement d'ouverture. Et il est prêt à travailler avec tous les groupes pour qu'on puisse revoir le processus de mise en place de CEP. Donc, à mon avis, il a fait, en début d'après-midi, un discours qui devrait permettre aux autres parties prenantes de se dire, entre nous, la proposition qu'il a faite, et regarder les nôtres et voir comment améliorer sa proposition, accepter ou rejeter. Les autres partis ont préféré faire leur propre proposition en face de celle déposée par le Premier ministre. Donc moi, je crois que... Et quelle était cette proposition et ki pati l te ye? C'est toujours la bicéphalité, avoir un collège présidentiel. C'est ça la démarche. Donk, nou pa rive antann nou sou bisefalite ou monosefalite, se sa? Ah, mais ça, c'est un refrain de 2 ans. Et c'est ce que, quand j'ai eu à prendre la parole, c'est ce que j'ai dit. Ce refrain, je l'entends depuis 2 ans. Ça ne marche pas et ça ne colle pas. Men poukisa nou pa rive antann nou la? Il faut qu'on ait cette capacité de se dire, écoute-moi, je l'ai chanté mille et une fois, autant maintenant harmoniser les sons, trouver yon lòt bagay, yon pianiste ki pou fè sa. Mentnan, Madam Beauzile, di mwen, èske kèlke pa se pa kanmenm yon desepsyon pou la CARICOM? Si se pa pou ou menm yon desepsyon, pou la CARICOM ki òkestre, ki fè tout efò sa, fè nou vin la a, èske se pa yon desepsyon pou nou? Peut-être que la CARICOM ne s'était pas fait une idée de kisa pwoblematik Ayiti a ye. Mwen menm, mwen di ke nou nan pwoblematik an Ayiti ki konplèks. E chak jou mwen di l, il y a des gens de la société civile et qui sont aussi des politiques. Ils sont membres de partis politiques, ils sont membres de la société civile. Mais ils ne participent pas aux élections. Pou yon bon pati nan yo. Piske yo pa konn patisipe nan eleksyon, donk sa vle di ke demach pou rantre nan yon pwosesis nòmal avèk yon gouvènman eli pa priyoritè pou yo. E mwen, mwen toujou di, depi se konsa pou n ale avèk de moun ki pa anvi al nan eleksyon, w ap toujou nan menm sa, se sa l ye. M pa janm wè yo nan eleksyon. Finalman, pou moun k ap gade la yo, ki t ap tann, ki t ap tann, aprè 3 jou, donk se à suivre. Mais le pire dans tout ça, c'est quand même les gens de la CARICOM qui vous disent que voici combien de gens ils ont, la population de Jamaïque est de tant, voici combien de policiers et de membres de l'armée que nous avons. Epi nou menm, lè yo di moun yo, mais vous n'avez que 9000 policiers d'après les informations qu'on a eues, y ap poze nou kesyon, mais comment vous vous sentez? Comment vous vous sentez que y ap kidnape moun, y ap vyole moun, se nou ki vin ak chif yo. Epi jodi a, nou n ap diskite sou kòman pou n apiye lapolis, pou ta gen yon appui militaire à la police, pou nou wè si n a degangsterize. M pa konprann kòman nou kanpe pou nou di non. Men yo di yo pa bezwen sa. Yo pa bezwen. Ah, nou pa bezwen èd militè, èd yon fòs. Se sa ekip ki anfas lan di nou. Donk CARICOM p ap voye fòs an Ayiti, se klè. Ah, m pa konnen si se, non, paske nou menm nou mande yon appui CARICOM. Mwen menm nou pa t al mande pou yo voye fòs an Ayiti. Nan diskisyon, nou mande yon appui. Mentnan, men majorite ekip ki pran lapawòl nan lòt, m pa byen site non yo, yo tout yo pale akò Montana, se sa? Wi, yo pa bezwen sa, Ayiti pa bezwen sa. Donk pou mwen, c'est un fonds de commerce, avoir un pays qui ne marche pas, c'est ce qui aide et c'est ce qui permet que egziste tou, se sa m konprann. Mesdames et messieurs, sa se Edmonde Supplice Beauzile ki t ap bay pwendvi pa l sou sa k ap pase Jamayik la. Men dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske politisyen ayisyen an, èske l pa konn wont? Èske yo pa gen nen nan figi yo? Kòmsi, 2 lane apre asasina Jovenel Moïse, nou la. A tèl pwen, nan peyi Jamayik, e nan peyi Jamayik nou oblije, nou tout nèt al chita nan menm espas pou nou diskite. Men, imaj sa a n ap vann de nou aletranje a, mesye. Imaj sa ke n ap vann de peyi a. Epi lè w ap gad moun yo, se pa de lidè politik vre non. Se de nèg si y al nan eleksyon la, yo p ap menm fè 1000 vwa non. Men moun ke on pèp ki se on lyon kite ap ranse avèk figi. Ou wè si pèp sa a vle, aprè on mwa, aprè on mwa, kwè m si w vle, gon bagay ki t ap fèt pou di peyi a bon, dezòmè eleksyon. Mwen m souvan di l, m ap di l depi 2 lane, si se ensekirite n ap, pwoblèm ensekirite n ap tann pou rezoud, nou p ap janm fè eleksyon nan peyi sa a. Paske rezoud ensekirite a, se bon, se pa kòmsi se yon mirak ke n ap ye. Se pa kòmsi yon moun annik parèt la, Jezi parèt la, epi l di, ensekirite kaba, epi ensekirite kaba. Non, se tout yon pwosesis ke Leta sipoze mete kanpe, epi pou n rezoud ensekirite a. Toutotan n di, ah, fòk nou rezoud ensekirite avan eleksyon, eleksyon p ap janm fèt e n ap toujou jwenn, n ap toujou nan tenten ke n ye la, nèg ki pa menm gen 1000 moun dèyè yo ap fè n chantaj, ap ranse avè nou. Nan peyi Dayiti, yo pa menm ka, yo pa menm gen kapasite pou yo chita nan menm espas diskite. Men blan vin dèyè yo la, yo tout, yo moute menm avyon pou y al nan peyi Jamayik. Men yo pa pè non, pou yo di tèt yo, ah, bon, si avyon sa a gon pwoblèm epi li krache, nou tout nèt ap mouri. Ou konprann? Yo pa reflechi a sa. Yo tout nèt nan menm avyon, nan menm otèl. Se nan menm bis yo monte lè yo pral nan, yo pral nan rankont avè yo. Wè, men nan peyi Dayiti, an verite, ou mèt peye yo lajan pou yo fè sa, yo p ap fè l. Paske y ap pran pòz yonn siperyè ak lòt, etsetera, etsetera. Nou fin tande Edmond Supplice. Ann tande Clarens Renois. Paske Edmond Supplice li nan pouvwa. Donk ann tande Clarens ki ap ba nou yon lòt pozisyon ki plizoumwen ekilibre de sa ki di nan Jamayik pandan 3 dènye jou sa yo la. Clarens Renois. Li trè ta nan sware twazyèm jou negosyasyon, si w vle, e an nou di chita pale ant Ayisyen sou envitasyon caricom nan. Trè ta, e mèsi a Clarens Renois ki dakò pale ansanm avèk nou. Èske li kòrèk pou nou di ke Clarens Renois, ou plito ou pral pale nan non, an nou di, lòt gwoup lan, lòt gwoup lan, n ap klè avèk ou, se Akò Montana. Èske l kòrèk? Epi di nou kareman kijan sa te ye anndan an, poukisa nou pa rive jwenn a yon solisyon? Alò, m pa ka pretann ke m ka pale nan non Montana, men m kapab di kisa avèk Montana nou jwenn ansanm. Ok, men m ap pale nan non Collectif des partis politiques du 30 janvier, m ka pale nan non de UNIR tou. Mwen kwè ke nou fè tout efò posib pou n te abouti a yon akò ki t ap pèmèt ke, se sa lespri a ye dayè, ekilibre gouvèneman an pou ke nou bay garanti ke eleksyon k pral fèt la yo sa ap dè eleksyon kredib e enklizif. Men pou nou rive ladan l, nou panse ke fò n pase pa la gouvènans de peyi a. Gouvènans lan mande ke apre yon bilan, si m ta vle etabli, de 24 mwa prèske Premye Minis Ariel Henry gen sou pouvwa a, nou wè ke sitiyasyon an pa bon nan peyi a. Sur le plan sécuritaire notamment. Gon blokaj politik. Se sa k mennen nou la a Jamayik ak Kingston. Sinon nou pa t ap bezwen vini. Donk nou rekonèt ke gon kriz e nou vin pote kontribisyon nou pou kriz la te rezoud. Malerezman, pwopozisyon nou fè yo pa rejwenn petèt atant 21 desanm sitou, e ki fè ke m ta kapab di, m p ap di se yon echèk, ok, men m ap di se malere ke n pa rive jwenn yon akò ansanm apre 3 jou de diskisyon, apre 3 jou de prezans youn akote lòt, nou te dwe kapab jwenn yon akò. E li pa t ap difisil pou n jwenn yon akò la, an reyalite, si te gen bòn fwa dè de kote. Antouka, de nòt kote, m ap bay temwanyaj sa sou Montana ki fè un effort inattendu. Montana di, mwen pa vin enpoze akò Montana la a. 1. Dezyèmman, mwen pa mande pou Premye Minis Ariel Henry kite pouvwa a. 2. Twazyèmman, enben nou mande yon rekonpozisyon, yon rééquilibrage du gouvernement pou nou ba l yon allure d'un gouvernement constitutionnel ki fè referans a konstitisyon an. An nou kreye yon konsèy prezidansyèl. Ou ka rele l HCT toujou si w vle, men ann mete 5 moun ladan l pou n ekilibre l, paske se sa lide orijinèl te ye. E ann fòme yon gouvèneman d'inyon nasyonal, ok, ki moun ki vle a antre ladan l, men se te pa notre entansyon de antre ladan l fòseman, men tou sa pou kreye ekilib, pou n pa kite premye minis lan pou kont li al konvoke le pèp an senkomis, alòske konstitisyon pa rekonèt ke l gen dwa sa a. Se prezidan de la repiblik sèlman ki genyen l. Donk, malerezman, nou pa rive jwenn akò la. Men je dois reconnaître, m dwe di ke caricom fè tout efò posib pou akeyi nou, pou ebèje nou, pou dirije deba yo jiske tard dans la nuit de mardi pou n te jwenn yon akò. Men, la réalité est que les acteurs, notamment du côté du gouvernement, ki kwè ke yo gen yon pouvwa nan men yo, yo pa dwe lache li paske yo pè gen moun ki pral antre pran pouvwa nan men yo, ils se sont cabrés un petit peu sur leur position. Donk, yo pa aksepte ouvri. Paske qu'est-ce que les autres secteurs ont demandé? Faites une ouverture pour équilibrer le pouvoir. Parce que les élections vont venir, ces élections doivent être des élections qui garantissent à tout moun ke yo kapab al vote, ke yo kapab fè kanpay e ke pa gen fòs kote nan konsèy elektoral la. Vwala. Men kan pouvwa a di yo fè konsesyon, e yo pale de elajisman e de HCT a, e yo pale egalman de yon gouvèneman douvèti, e ki jan nou reyaji, pa rapò a pwopozisyon pa gouvèneman an? M ap ajoute sou sa byen vit, petèt pou fè Clarens byen reponn kesyon an. Mèt André Michel di prèske menm jan avèk ou. Li di kareman li sezi wè kijan, eben, Premye Minis Ariel Henry fè dè konsesyon. Il a été très ouvert, li di li menm li pa gen pwoblèm. Se kòmsi li t ap ouvè lè bra a akò Montana. Gon premyè entèpretasyon nou dwe fè sa. Ouvri bra vle di vin jwenn mwen. Se mwen ki chèf la, vin jwenn mwen. Se pa konsepsyon pa nou sa de kriz politik ki gen la a. Pa gon moun ki mèt pouvwa, ki te eli, ki gon kriz ke l kab jere pou kont li. Gen yon moun ki sou pouvwa pa yon sikonstans, nou rekonèt ke se li ki la depi 2 zan. Donk nou di l ap kontinye dirije gouvènman an, chèf gouvènman an. Men nou di, an nou diskite de fòmasyon gouvènman d'inyon nasyonal, se pa ou k ap ban mwen l. Se sikonstans yo k mande pou nou fè l ansanm. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, pou nou pa kite lenpresyon ke n ap dirije peyi a pou kont nou, poukisa nou pa ouvri l pou ke gen yon ekilib nan konsèy ki ta kab parèt konsèy prezidansyèl la, ki pou bay plis lejitimite a pouvwa a pou l kapab fè sa l bezwen fè yo. Petèt ke efektivman ke nou prè, men nou lwen. Men nou lwen nan konsepsyon yo. Paske nou, nou pa t mande pataje pouvwa ba nou. Nou pa bezwen sa, nou pa egzije sa. Nou mande ekilibre egzistans pouvwa yo pou ke ekilib sa a ka garanti sekirite nan peyi a. Paske depi 22 mwa, 23 mwa premye minis la sou pouvwa a, sekirite a pa gen, pa gen sekirite nan peyi a. Okontrè, li vin agrave. Donk, kijan pou m siyen avèk yon gouvèneman, pou m kite l an leta aktyèl, pou m di, a ok, ban m plas minis m ap vin ladan l, epi pa gen okenn rezilta mwen ka bay ladan l. Donk, se pa sa la kesyon. La kesyon se yon kesyon de vizyon d'Ayiti nan sa a. Se ke nou menm nou te vle evite, e nou toujou vle evite l, n ap prè pou n evite l toujou. Nou vle evite ke peyi a pa retonbe nan kriz ankò si dè eleksyon konteste pral fèt depi avan ke eleksyon an fèt, pandan l ap fèt e apre l fin fèt. Se sa nou dwe evite nan peyi a pou peyi a pa retonbe nan kriz ankò. Men volonte pa nou. Donk, èske sa vle di nou toujou rete ouvè o dyalòg? Nou se de demokrat, n ap toujou rete ouvè o dyalòg. E dyalòg la ap toujou rete sou konsepsyon nou de jesyon Leta a, nan yon kad ki plis rapwoche l de konstitisyon an e nan lespri dekilib e douvèti pou ke tout moun alèz. Paske kan ou pral fè de eleksyon jeneral nan yon peyi, ou bezwen kreye non sèlman klima de sekirite, kite pouvwa a. 2. Twazyèmman, enben nou mande yon rekonpozisyon, yon reekilibraj di gouvèneman pou nou ba l yon alire don gouvèneman konstitisyonèl ki fè referans a konstitisyon an. An nou kreye yon konsèy prezidansyèl. Ou ka rele l HCT toujou si w vle, men ann mete 5 moun ladan l pou n ekilibre l, paske se sa lide orijinèl te ye. E ann fòme yon gouvèneman d'inyon nasyonal, oke, ki moun ki vle a antre ladan l, men se te pa notre entansyon de antre ladan l fòseman, men tou sa pou kreye ekilib, pou n pa kite premye minis lan pou kont li al konvoke le pèp an senkomis, alòske konstitisyon pa rekonèt ke l gen dwa sa a. Se prezidan de la Repiblik sèlman ki genyen l. Donk, malerezman, nou pa rive jwenn akò la. Men je dois reconnaître, m dwe di ke caricom fè tout efò posib pou akeyi nou, pou ebèje nou, pou dirije deba yo jiske tard dans la nuit de mardi pou n te jwenn yon akò. Men, la réalité est que les acteurs, notamment du côté du gouvernement, ki kwè ke yo gen yon pouvwa nan men yo, yo pa dwe lache li, paske yo pè gen moun ki pral antre pran pouvwa nan men yo, ils se sont cabrés un petit peu sur leur position. Donk, yo pa aksepte ouvri. Paske, qu'est-ce que les autres secteurs ont demandé? Faites une ouverture pour équilibrer le pouvoir. Parce que les élections vont venir, ces élections doivent être des élections qui garantissent à tout moun ke yo kapab al vote, ke yo kapab fè kanpay e ke pa gen fòs kote nan konsèy elektoral la. Vwala. Men kan pouvwa a di yo fè konsesyon, e yo pale de elajisman e de HCT a, e yo pale egalman de yon gouvèneman douvèti, e ki jan nou reyaji, pa rapò a pwopozisyon pa gouvèneman an? M ap ajoute sou sa byen vit, petèt pou fè Clarens byen reponn kesyon an. Mèt André Michel di prèske menm jan avèk ou. Li di kareman li sezi wè kijan, eben, Premye Minis Ariel Henry fè dè konsesyon. Il a été très ouvert, li di li menm li pa gen pwoblèm. Se kòmsi li t ap ouvè lè bra a akò Montana. Gon premyè entèpretasyon nou dwe fè sa. Ouvri bra vle di vin jwenn mwen. Se mwen ki chèf la, vin jwenn mwen. Se pa konsepsyon pa nou sa de kriz politik ki gen la a. Pa gon moun ki mèt pouvwa, ki te eli, ki gon kriz ke l kab jere pou kont li. Gen yon moun ki sou pouvwa pa yon sikonstans, nou rekonèt ke se li k la depi 2 zan, donk nou di l ap kontinye dirije gouvènman an, chèf gouvènman an. Men nou di, an nou diskite de fòmasyon yon gouvènman d'inyon nasyonal, se pa ou k ap ban mwen l. Se sikonstans yo k mande pou nou fè l ansanm. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, pou nou pa kite lenpresyon ke n ap dirije peyi a pou kont nou, poukisa nou pa ouvri l pou ke gen yon ekilib nan konsèy ki ta ka parèt konsèy prezidansyèl la, ki pou bay plis lejitimite a pouvwa a pou l kapab fè sa l bezwen fè yo. Petèt ke efektivman ke nou prè, men nou lwen. Men nou lwen nan konsepsyon yo. Paske nou, nou pa t mande pataje pouvwa ba nou. Nou pa bezwen sa, nou pa egzije sa. Nou mande ekilibre egzistans pouvwa yo pou ke ekilib sa a ka garanti sekirite nan peyi a. Paske depi 22 mwa, 23 mwa premye minis la sou pouvwa a, sekirite a, pa gen sekirite nan peyi a. Okontrè li vin agrave. Donk, kijan pou m siyen avèk yon gouvèneman, pou m kite l an leta aktyèl, pou m di, a ok, ban m yon plas minis m ap vin ladan l, epi pa gen okenn rezilta mwen ka bay ladan l. Donk, se pa sa la kesyon. La kesyon se yon kesyon de vizyon d'Ayiti nan sa a. Se ke nou menm nou te vle evite, e nou toujou vle evite li, n ap prè pou n evite l toujou. Nou vle evite ke peyi a pa retonbe nan kriz ankò si dè eleksyon konteste pral fèt depi avan ke eleksyon an fèt, pandan l ap fèt e apre l fin fèt. Se sa nou dwe evite nan peyi a pou peyi a pa retonbe nan kriz ankò. Men volonte pa nou. Donk, èske sa vle di nou toujou rete ouvè o dyalòg? Nou se de demokrat, n ap toujou rete ouvè o dyalòg. E dyalòg la ap toujou rete sou konsepsyon nou de jesyon Leta a, nan yon kad ki plis rapwoche l de konstitisyon an e nan lespri d'équilibre et d'ouverture pou ke tout moun alèz. Paske kan ou pral fè dè eleksyon jeneral nan yon peyi, ou bezwen kreye non sèlman klima de sekirite, men ou bezwen kreye klima de konfyans. Pou ke mwen konnen m ka vin nan eleksyon an, vòt patizan m yo ap konte, elektè konnen yo pral vote, pa gen zam dèyè tèt yo pou yo vote, oubyen pou yo anpeche yo vote. Se sa nou bezwen pou peyi a soti nan tip de kriz sa yo. Mwen wè yo antanke jounalis deja, anpil fwa. Nou rate dè okazyon pou nou te fè dè konsesyon ansanm. Men il n'est pas trop tard. Nous sommes disposés nou menm. Men nou pa dispoze al fè pati don gouvènman paske nou anvi elaji yon bagay 21 desanm. Se pa sa. Faisons quelque chose pour que tout moun wè ke gon bòn volonte de part et d'autre. E nou soti nan yon sitiyasyon ganyan-ganyan. Se sa k t ap pi bon pou peyi a. Alò, Clarens, nasyon an te ap tann ke nou akouche yon minimòm konsansyèl nan pandan ces 3 journées d'assises en terre étrangère. Mentnan nou retounen pratikman bredouy. A ki santiman e nou e ap viv sa a, hein? Pèsonèlman, se yon santiman de desepsyon. Mwen menm, Clarens Renois, mwen desi wè ke nou pa rive. E m pran dè zimaj pou m di sa. Mwen wè moun yo k ap ri ansanm, k ap bay blag ansanm, nan de kan diferan. Epi n pa rive kapab antann nou sou peyi a. Sa se mon sentiment personnel, c'est la déception. Men je crois, mwen kwè ke responsabilité entière de sa k rive a, li sou kont yon moun. Li rele Premye Minis Ariel Henry. Paske seul lui peut décider. Si l vle dakò, l ap dakò. Si l pa vle tou, nou konprann ke l pa vle. Paske si l te vle, li ta di, mesye dam, ann konsidere sa nou di a. Pwopozisyon ke gwoup elaji sa fè a, ki gen Montana, ki gen tout kalite, ann gade pou n wè kòman n ka ranje l pito pou l ka pi bon. Men le Premye Minis ne veut pas entendre parler de bicéphale. Se sa pou n konprann nan kriz la. Premye minis lan pa fè de bisefal la, pa janm pale l de sa. Depi w pale l de sa, li di w non. Il y a déjà un président de la République, c'est le Conseil des ministres. Li p ap negosye. Li fini. Se domaj. Voilà ce que je veux vous dire. Merci Clarens Renois. Medam e mesye, nou t ap tande Clarens Renois ki t ap pale. E sa ke mwen eseye konprann, se ke quelque part, des deux côtés, genyen des efforts ki fèt. Des deux côtés, genyen des efforts ki fèt. Ariel Henry, bon, misye rete sou kesyon HCT li, bagay sa yo. Men sa k poze pi gwo pwoblèm nan, se paske nèg opozisyon yo, Lavalas, nèg Claude Joseph yo, e yon seri de lòt moun, mesye Montana yo, yo vle ekate misye totalman sou pouvwa. Se sa ki bay pwoblèm nan. Men m ap di mesye, si nan bout papye ke nèg yo siyen an, nan pwopozisyon ke yo fè yo, yo di trè klèman pa gen pwoblèm, mesye Ariel Henry, ou se premye minis, e nou nan yon dinamik de dyalòg, nou pa gen pwoblèm, w ap rete premye minis, epi nou ap antre nan HCT a, n ap bay HCT a d'autres pouvoirs, nou pral detèmine ki pouvwa ke n ap ba li de manière claire, claire et bien définie, epi ansanm nou pral avanse. Kwè m si w vle, bagay la te kapab, Ariel Henry te ka aksepte pwopozisyon sa. Men nèg yo, yo vle ekate Ariel Henry sou pouvwa a totalman. Ce que misye li menm li refize. Ann tande, ann tande dènye moun sa, n ap pale de Arodo Bien-Aimé, li menm tou ki te patisipe nan diskisyon yo. Sa k pi anraje a, jan Clarens sot di l la, w ap gade nèg yo nan videyo, gad videyo sa. Nèg yo ap manje, ap ri ansanm, etsetera. Ou konprann? Men, diskite, siyen des documents k ap retire Ayiti nan tenten l ye la a, se negatif. Pa kesyon. Ann ale, ann tande, ann tande Arodon Bien-Aimé, les amis. Depite Arodon, aprè 3 jou, gen moun ki desi, yo tande, genlè m tande ke pa gen anyen ki soti nan 3 jou chita pale sa yo. Se te pèd de tan l te ye finalman. Valerio m wont, se yon desepsyon pou mwen. Se avèk tristès m ap retounen lakay mwen. Kòm se lakay mwen fò m oblije retounen. Paske mwen m vin la, m te vini avèk sètitid ke n ap jwenn yon bagay ansanm. Men malerezman aprè 3 jou de diskisyon, ti mari pa monte, ti mari pa desann. Poukisa? Sa k pase? Barik mari a rete la? Sa k pase? Mwen menm mwen konstate, an depi de entansyon ke nou konn prete a Premye Minis Ariel Henry, jodi a nou te wè l vini a, nou te panse ta pral gwo espwa paske lè l di ke li menm li prè pou l fè yon pa. Li mete, li kòmanse met nan ti kal nan ego l yo de kote pou l fè yon pa. E nan pa ke l te fè yo, li di vin dakò fòk genyen 5 manm ki ajoute, fòk gen 2 manm ki ajoute sou 3 manm lan ki pral fè gen 5 manm. E l prè pou l vin fè yon gouvèneman de konsansis nasyonal. Sa vle di voye tout gouvèneman sa ke l gen la ale pou refè yon lòt gouvèneman avèk tout, yon gouvèneman de koalisyon avèk tout aktè yo ki la yo. E menm sa ki pa la yo. E l te pale de yon lòt fòmil pou nou kab vin avèk CIP a, pou nou adrese kesyon sekirite, epi pou nou al nan referandòm, pou nou al nan eleksyon. La, pou mwen menm, li te fè yon pa. Donk, ou dakò ke Premye Minis Ariel Henry, li fè konsesyon? Se sa w vle di la? Sa vle di ke li te dakò pou l te negosye? M pa pral di l fè tout sa l te gen pou l fè non, men li montre atravè sa l di yo, sa ki te ekri yo, papye ke l te distribye nan sal la, ke l te montre ke li fè yon pa. Men, lòt koyekipye, frè n ak sè n ayisyen yo, ki de lòt kote, pa deside bouje. Kiyès yo ye? Kiyès yo ye? Yo di gwoup dè 8, akonpaye de plizyè lòt ankò. Yo di ke fòk genyen yon kolèj prezidansyèl ki gen 5 manm e ki pral fè ofis de prezidan. E si premye minis lan vle, la monte nan kolèj la, vin nan kolèj la. 21 desanm a pwopoze l nan kolèj la. E depi lè a deba yo kòmanse, fòk gen yon lòt premye minis. Il fut un premye moman yo te mande ap gen yon lòt premye minis avèk yon kolèj de 5 manm. Menm sa ke m te ladann depi 1 an, 2 zan ki pa t bay rezilta a. Sa vle di si yon pwojè te la depi 2 zan, l ap woule, li pa janm bay rezilta, jodi a pou nou di nou vin Jamayik, nou vin chache konsansis, epi pou nou vin avèk menm pwojè ki te la depi 2 zan, ki pa janm bouje a, ki pa janm rezilta, epi nou kenbe l la, mòdikis, se li ki pou pase. Sa vle di te gen yon volonte manifès de la pa de lòt frè ak sè n yo pou yo pa jwenn anyen. Mwen menm, mwen te di l piblikman. M te nan lari a, se nou menm nan Konpwomi Istorik, nou manifeste nan tout 10 depatman pou nou te jete Ariel. Nou pa kapab. Pèp la pa reponn a lapèl. 2, nou pa gen zam pou nou voye l ale. 3, entènasyonal la p ap fè twit pou nou, pou yo mete nou. Se konsansis pou nou jwenn. Se sa k fè nou menm anndan Konpwomi Istorik, nou te toujou di ann chèche konsansis la. E Konpwomi Istorik la, wi, te ban m manda pou m vin la, pou m vin reprezante yo, pou m vin defann kesyon konsansis la nan non peyi a, nan non pèp ayisyen an, pou n te ale avèk yon lyè despwa pou pèp la. Men malerezman, anpil nan frè n ak sè n yo pa konprann nesesite a e yo rete sou pozisyon yo, yo pa bouje, fè ke aswè a, mwen menm m poko wè kòman m ap tounen lakay mwen. M pa wè kòman m pral wè madanm mwen ak pitit mwen. Men kisa manm caricom yo di? Yo te òganize reyinyon sa a 3 jou, yo fè nou vin la a nan Kingston, Jamayik. Yo soti desi? Yo menm tou, m wè desepsyon an nan vizaj yo. Men yo di y ap gen pou yo ale vini Ayiti, sa yo poko bay dat la, pou yo vin wè si yo ka kontinye pouswiv sa ki te di yo, sa k ap di yo, sa k ap fèt yo. Èske a pral rive gon bagay, m pa konnen. Alò la jodi a, mwen m ap di, a premye minis lan, fòk li pran responsabilite l antanke premye minis. De fèt ou de dwa, se li k la. Li gon responsabilite. Li gen responsabilite pou l pwoteje lavi moun, li gen responsabilite pou l bay sekirite, li gen responsabilite pou l òganize peyi a, li gen responsabilite pou l kreye stabilite, li gen responsabilite pou l òganize eleksyon, li gen responsabilite pou l mete yon bon gouvèneman ki pral, ki pou dwe o sèvis e alekout. Ke li menm, dè demen, li pa ret chita pou l eseye rankontre ak aktè ke l ka rankontre, a gwoup ki vle yo, pou n fè yon bagay, paske peyi a peri, peyi a an lanbo, tout moun menase, tout moun pè, e jounalis pa epanye. Ou konn sa sa vle di, Marie Lucie Bonhomme, pou yo antre pran l lakay li, san pè, san krent, pou goumen, madanm sa goumen pou l goumen pou l viv nan peyi a. Mwen, plizyè fwa m pale avè l, li pa gen lòt peyi ke l vle al ladan l. Jodi a ou pa dekouraje l pou antre lakay li, mizè l pase pou l konstwi ti kay li. Jodi a pa gen pèsonn ki epanye. Premye minis lan gen yon responsablite apati de demen, li rantre nan peyi a, fòk li kòmanse pran responsablite. Ke moun ki pa kapab yo, yo retire yo mete yo de kote. Si gen moun nan gouvènman l lan ki pa kapab, kòmanse retire yo pou nou mete moun ki kapab, paske gen moun nan peyi a m konnen ki kapab. Gen moun, gen de bandi depi yo tande se yo ki chèf. Menm jan lè yo tande ti bagay ou tande y ap di nan peyi a ke m pa ka repete a, mo depi yo tande yo di men y ap vini a tout bandi kouri a, gen moun si yo mete yo tou, bandi yo ap kouri. Paske gen yon mo yo repete la, mwen m pa ka repete l mwen menm paske antanke nèg andeyò m pè granmoun, m pa ka repete bagay sa nan figi granmoun, men m pa repete l mwen menm pa respè pou tout granmoun e pou tout lòt timoun k ap tande. Men mwen kwè ke gen de moun si yo gade yo wè se yo k minis enteryè, se yo k minis jistis, se yo k direktè lapolis, se yo k sekretè deta sekirite piblik, kwayemwa gen de moun k ap di a non. Paske andeyò yo toujou di, kabrit gade je mèt a jaden avan yo antre. Mwen m gon nèg nan peyi m konnen depi se nan jaden ou antre, ou p ap soti. Alò pa kont ke premye minis lan li menm, bann moun ki bò kote l yo pa ka bay rezilta a, fè yo konnen ke l gon obligasyon de rezilta, li dwe o sèvis e alekout, ke l mete moun sa yo alendèks pou pèmèt ke nou gen de moun la ki vin o sèvis e alekout pou retire pèp la nan lòbèy, dezas, kalamite, soufrans sa ke yo ye la jounen jodi a. Mèsi anpil. Medam e mesye nou tap tande e nou tande e Edmond Supplice Beauzile ki nan pouvwa, nou tande Harold Bien-Aimé ki poko nan pouvwa, nou tande Clarens Renois ki pa nan pouvwa. Lè nou tande 3 moun sa yo kap pale, daprè nou menm, ki gwoup ki poze pwoblèm? Bon, wè kesyon sa m poze nou l, reponn mwen an kòmantè, m pap ajoute anyen ankò. M pap ajoute anyen ankò. Ann ale, reponn mwen, m ap tann nou.